Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade nou an la. Ou sou chanèl pa w la ki se Transparans TV. Sou chanèl pa w la pa gen pale franse, pa gen fè zuzu, pa gen bouch prenti. Nou ba w nouvèl la an kreyòl nan bon ti mamit. Nouvèl tou cho, san pèdi tan, n ap prezante w gwo tit k ap domine aktyalite a. Lapolis arete 2 konplis ki te patisipe nan lanmò nan zak malonèt asasina. An nou bat bravo pou lapolis paske lapolis fè yon gwo travay, li arete 2 nouvo bandi ki te patisipe nan zak malonèt Nancy ak Sébastien. Felisitasyon a lapolis paske yo fè yon trè bon travay. Yon lòt pwen tou cho ankò nan aktyalite a, lapolis prezante e arete. Se rete m rete, on jou m al travay, pandan m al travay, yo te gentan bay on avi de rechèch, ki se dèyè manadjè biwo a, men mwen menm piske m ap travay nan enstitisyon, m toujou al travay chak jou. Epi se pandan m al travay on jedi ki 9, e rete m rete, m wè, m te gentan nan lari, m t al regle on bagay, epi biwo a rele m, yo di m, Laurent, kote w ye? M di, a, m nan lari, m ap regle on bagay. Kounye a li di konsa, a, fò w ta antre, mesye Beauty bezwen w. M di konsa, se on bagay m ap regle pou biwo a. Kounye a yo di m konsa, ebyen, fòk ou ta vini paske e dcpj ki la. M di, an, si e dcpj ki la, ban m vini. Men, piske mwen m konnen m pa nan anyen, bagay sa k pase a jiskaprezan m pa konnen l. M pa konn anyen. Minòt nan men m la, m pa konn pou ki rezon, m pa fè anyen. Anyen, anyen, anyen. Bondye tande m. M jire devan Bondye. Mwen la, m pa konn poukisa m la. Se gade m gade, mesye yo mete minòt nan men m. Epi yo di mwen pral avè yo pou m al reponn kèlke kesyon. Kounye a mwen di se konsènan. Yo di m wi, le jou m kwè, kòman? Babas avèk Sisi te mouri, yo fè m konnen m te kondwi machin ki te transpòte yo. Podyab mwen menm! M ap travay de 8 è a 4 è. A 4 è mwen rive lakay mwen, mesye Beauty rele m, li di m konsa, èske m ka vin pran yon bagay pou li? M di wi, san pwoblèm. Lè m moute lakay m pran yon moto. Moto a mande m 200 goud pou l mete m Montay Nwa. Mwen rive Montay Nwa. Epi, m te gen 100 goud sèlman nan pòch mwen. Kòm mesye a konnen m se bò lakay mwen, m di lè m desann, m a ba w lòt 100 goud la. Kounye a, te gen yon pakèt bagay mesye a gen ki te soti, m pa konn kote yo te soti, se te dyak idwolik, se te ponp kawach yo, m kwè ki te 2, epi se te plizyè batri machin. Okontrè, li te kòmanse chaje machin nan avèk jeran lakay li. Se mwen menm ki ede l fin chaje machin nan. Li di m, w ap bay, te gen manje ladan yo tou wi. Li di, w ap bay sa yo pou mwen nan otèl la Klèsin, ki se dèyè Dobim, Klèsin 24, ri Darius. Epi, w ap bay manje sa a pou mwen, Taba, nan antre Kemayèl Otèl, ka yon zanmi l ki pa isi. Vrèman vre, a 4 è, anviwon de 4 è, epi mwen al pote bagay yo Klèsin. M te jwenn yon ti blokis, nou konnen Kafou Klèsin toujou gen blokis, m te jwenn yon ti blokis la sèlman. Anviwon 5 è, mwen rive Klèsin, mwen depoze bagay yo. Apre sa, manje a, men li k al bay li. Espas 7 è kèlke minit, m gentan depoze machin nan, sen e sof. Se rete m rete, yo di m te kondwi machin nan jou sa. Men sèlman m konnen Bondye tande m, Bondye konn tout bagay. M pa janm konn pou ki rezon mwen la a. A ki lè w te pase pran Babas? M pa t al, m pa konn moun yo rele Babas e m pa t al pran l. Ki kote w te kwaze avè Babas ak Sisi? M pa konn Babas, m pa rekonèt li. M pa t menm rekonèt relasyon Babas avèk mesye a. Si se pa ou ki te kondwi machin nan, kiyès ki gen aksè a machin nan ankò? Machin nan se machin pèsonèl, machin prive mesye a. Se vre vre tou. Men, reprezantan, poukisa w tire Babas egzakteman? Ki rezon? Bon, kòm Bretou poko vle reponn. Demwazèl, kòman w fè gen minòt nan men w jodi an la? Bon, nòmalman m se patenè entim li e ke li te di ke l te avè m nan jou a, men presizeman nou pa gen kòmsi jou planifye ki jou nou ka wè. Donk, yo t al lakay mwen, m pa t lakay mwen, epi yo rele m, mete m okouran ke dcpj te vini avèk patenè mwen lakay mwen. E donk, m pran moto m vin la. Epi yo poze m kesyon, poze m kesyon. Epi yo kenbe m san m pa konn anyen mwen menm. Men èske w te vini la volontèman? Wi, m vini pou m konnen si se kesyon y ap poze m. Men yo di gon machin ou te sere, poukisa w te sere l? Ou chanje nimewo telefòn ou? Machin te sere? Wi, se sa dcpj di. Jamè. Poukisa w te chanje nimewo telefòn ou? Mwen menm, m gen biznis. M gen biznis, donk gen moun k ap rele m, m se yon moun koni sou Instagram, gen moun k ap rele m, m gen studio. Mwen menm, m gen relasyon avèk moun nan. Donk, ou pa ka di m konsa ke ou tande yon bagay konsa pou sa pa afekte w. Men ou te rekonèt Sisi ak Babas? Jamè de la vi. M pa janm rankontre moun sa yo. Yo pa te egziste? M pa t konnen, m pa konn moun sa yo. Mwen menm nan ti koko moun nan, nan ti koko pa l. M pa yon moun ki plen zanmi, donk m pa t konn moun yo. M pa t konnen yo. Men se vre tou, ki biznis ou gen sou Instagram la? M gen biznis studio avèk akseswa m vann online. Men ou pa janm konnen mari w te rekonèt moun ki rele Non, m pa t konn, m pa t konn bagay konsa, non. M pa t janm te okouran. Epi se patnè mwen, se pa mari m. Ki fè Bretou pa janm rekonèt Babas ak Sisi? Se ki non biznis ou an sou Instagram la? Daprè sa m tande, m tande yo di konsa ke mesye Bretou ou te nan relasyon avèk Babas. Èske se vre? Kòman ou kapab demanti sa sa moun yo di a? Sa pa t janm rive Bretou. Papa w pap ka prezidan ankò non Bretou. Bretou ou pa janm bon non inosan. Etenn kamera yo. On segonn, on segonn, on segonn. Mesye Bretou. Mesye, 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 pa ti chans non, mesye. Ale, mesye. Mesye Bretou, m wè w on ti kras stipefye. Ou tankou nèg k ap kriye. Èske w santi w viktim de yon bagay kèlkonk? Ou mèt pale avè m. Sa k pase? Sa w genyen? Poukisa w konsa? Ou se yon viktim? Daprè ou. Non, se pou sa m poze w kesyon an. Bien sûr. Ou santi w viktim? Don konplo kèlkonk? Ou pa responsab anyen nan sa ou di yo? Konplo. Se yon konplo. Ou pa t konn Babas avèk Sisi? Ok mesye. Ok. Fèmen kamera yo. Fèmen kamera. Yon lòt pwen tou cho ankò nan aktyalite a, lapolis arete yon mesye marye ki ta vyole yon ti dam de 17 an. Selon akize a, misye ta di ti dam nan se mennaj li, se konplo manman l fè pou l fè kòb sou li, paske manman pa renmen mesye a. An nou swiv kòman misye t ap pale avèk laprès. Genyen tou Colas Richard, ki gen 43 zan, yo arete l pou vyòl swivi de gwosès sou yon minè de 17 an. E mwen estime ke jiska prezan, pandan m ap pale avè w la, ke mwen devan kamera, mwen estime ke se yon erè de bò kote pa m e yon erè bò kote viktim nan ki gen 17 an, paske apèn nou gen 3 mwa nou renmen, li te mansyone ke li gen 19 an, alò, men m pa t janm vrèman fokis sou laj li pandan ke nou renmen pandan espas tan an, men pa kont, kòm manman l te chwazi pini m, epi se sa k fè manman l pini m. Lè w di pini m, sa l fè w? Bon, nòmalman lè m di pini an, se paske nòmalman tifi an, li gentan mansyone m li gen 19 an, epi lè ka a vin prezante, manman an vin okouran, epi kounye a la m vin konnen ke li 17 an. Nan espas mwen renmen avè l la, nan 3 mwa a. Donk m estime ke se manman k pini l paske manman yè li pran 20 mil dola nan men manman m jis pou l ta fè yon dejisteman. Donk si ke mwen fè yon vyòl oubyen mwen fè yon detounman minè, manman an pa ka mande paran m kòb. Ou konprann? Li pa ka mande paran m kòb. Yè manman m livre l 20 mil dola epi a mon grand étonnement m twouve m devan alo lapolis. Donk. Pandan 3 mwa, ou pa t gentan fè anyen avè l? Wi, nou fè l pandan yon fwa. Ou pale de manman, de manman pa pa. Wi, se yon pè responsab. Ou te fòse l? Non, m di nou renmen pandan yon espas. Kòman sa w te gen yon pè responsab? Padon? Kòman sa w te gen yon pè responsab? Bon, nòmalman mwen byen di nou wi, dè depa, mwen di w se yon erè paske li ban m manti, paske li ban m manti dè l depa, mwen pa t fokis pou m te konnen ke gen lajan. Èske jiska dat li admèt ke li te ba w manti? Jiska dat wi, li admèt wi, men ou konnen manman an e li ki sanse responsab, li enfliyanse l. Li te bò lakay ou? Li pa rete twò lwen. Ou pa gen madanm a pitit? Ou pa gen madanm a pitit? Wi, m se yon moun ki marye. Padon? Ou se yon moun ki marye? M marye, madanm mwen p ap viv isi. Epi. Se nan timoun ou pran plezi w? Non, se premye fwa. Okontrè, se li menm ki ban m manti epi e sa k fè mwen sa rive. Dakò. Èske la Paske se premye fwa de ma vi mwen anfas leta tou dayè. Li aksepte arete w? Non, manman enfliyanse l, li pa aksepte. Se rezon sa ki fè manman an mande kòb la.